N ap di tout moun bonswa, byenvni, e se yon plezi pou n ansanm avèk ou nan okazyon oubyen an prelid a jounen entènasyonal dwa fanm ki se, konnen jounen sa ki selebre chak 8 mas. Enben, nou deside fè emisyon avèk yon pakèt atis, yon pakèt gwo atis ke nou genyen nan Jakmèl, e tèm nan se les artistes de Jacmel oubyen les femmes en musique, et les femmes de Jacmel en musique. Nou avèk Linia Jean, mwen m toujou renmen kenbe gode a nan manch li, se Linia Jean Florian, se atis, vokalis, li gon pakèt bagay ke madam sa konn fè. Madam Linia, kite n di w bonswa, byenvni. Bonsoir Emerson Vilbrun. Mèsi paske ou ap akeyi m sou plato a jodi a. Se yon plezi pou mwen kapab patisipe nan emisyon sa a. Anvan petèt nou pale de jounen 8 mas la, kiyès moun ki Linia Jean? Bon, Linia Jean. Linia Jean Florian. Linia Jean Florian. Wi. Linia Jean, se konsa mwen te rele depi m te fèt. Se sa manman m ak papa m di m. Te ba ou? Epi mwen marye, mwen gen 2 ti gason, sa fè ke mwen rele Linia Jean Florian. Wi. Paske mari m se Wisner Florian ke m ap salye. Linia Jean se yon jèn fi ki senp, ki enb e ki gen yon kè pou anpil bagay, men sitou la mizik. Se youn ladan yo. Linia Jean se yon edikatris. Sa mwen gen nan san m. E aktyèlman mwen nan syans de ledikasyon nan UPSEJ. Mwen di fòk mwen mete touch sa sou li pou m kapab fè sa m ap fè a plis pwofesyonèlman. Mwen genyen osi yon ekòl de mizik, yon lekòl de vokalizasyon, lekòl de chan. Mwen aprann moun chante ki se Aflo Voice, école de chant. M gen lè m ap vini wi. M ap tann ou Emerson. Byenveni deja. E mwen travay avèk timoun. Mwen renmen sa. Mwen kwè ke nan sosyete a nou bezwen mete de bagay kay timoun yo. Sa nou ta renmen paske se yo ki avni an, se yo k ap ranplase nou. Se yo k ap ranplase nou. Wi. Egzakteman. Epi mwen se direktris pedagojik yon ekòl klasik, paske mwen se pwofesè de lang, mwen se entèprèt, mwen travay nan òganizasyon entènasyonal jiska prezan. E wi, an gwo, se sa ki Linia Jean. Ok. Nou pral rive nan 8 mas, e 8 mas nou konnen se jounen entènasyonal dwa fanm. Jounen sa, kisa l vle di pou Linia Jean? Bon, antanke yon fanm, mwen menm, mwen vrèman fyè de fanm ke m ye a. Kite m di w, menm si pa t gen jounen entènasyonal dwa fanm, mwen t ap toujou kwè nan sa m ye, sa m reprezante antanke fanm, m t ap toujou kwè nan, men kisa, mwen menm, mwen di, mwen konprann, mwen konprann jounen sa a, sa k fè li egziste, mwen konprann. Mwen konprann lit ke medam yo, oubyen gason ki feminis yo, ke mwen konprann sa ke yo wè. Paske sosyete nou, se pa sèlman sosyete ayisyèn nan ki te vrèman, fanm yo te viktim nan sans sa, men se dans le monde entier ke fanm, o preyalab, yo pa t gen anpil enpòtans. Pandan ke mwen menm, mwen santi se yon feblès, paske gason yo, an reyalite, yo konnen fanm yo enpòtan. Fanm yo fòt, lè yo pran desizyon, yo pran l. Wi, sèt, yo gen feblès yo, menm jan gason gen feblès yo. Mwen menm, mwen plis gade l nan yon sans laj, se lèt imen. Se lèt imen. Gen de fanm tou ki maltrete yon gason. Li fè l pase tray. Mwen menm, mwen vrèman kore inisyativ sa a ki se jounen entènasyonal fanm, dwa fanm yo. Sèlman mwen di ke mwen lwe sa, mwen lwe l e m konnen li te kòmanse yon jou, li pa t fasil, men li te rive fèt e mwen menm m gen de bagay ke m ta renmen di o kou de emisyon m panse m ap ka di yo sou fanm. Ok. E jounen jodi a, ou Jakmèl, ou gen yon pakèt bagay ke w sot di nou la, ou genyen mari w, ou gen 2 timoun, ou lekòl, ou menm tou w ap fè lekòl. Kote Linia pran tout tan sa a? Kote Linia pran tan pou l okipe tout bagay sa yo? Yo toujou di m, manman m toujou ap di, yon fanm genyen 10 men. E se jodi a m wè sa, paske ou di m ou lekòl, ou direktris lekòl, ou gen 2 timoun pou voye lekòl, ou gen karyè pwofesyonèl ou. Men kote ou pran tan, Linia, pou tout bagay sa yo? Bon, nòmalman, fanm miltitach, ok? Gen gason ki fè l tou. Men fanm yo, se konsa Bondye kreye nou. Nou miltitach, nou ka okipe nou de plizyè bagay alafwa. E se sa k fè gen anpil fwa, bagay yo konn pa reyalize byen paske nou nan twòp bagay. Gason li menm li fokis sou yon bagay, ok, li sekansyèl. Men sa m ka di se ke gen de bagay, bon, jan sosyete a ye a, jan bagay yo ye, ou oblije. A chak fwa ke ou dekouvri yon talan lakay ou, e pa sèlman talan an, w ap swiv talan an, men an menm tan, ou genyen tou karyè pwofesyonèl, ou dwe travay, ou konnen gen de bagay ou oblije fè, ou oblije fè timoun, paske depi ou kapab epi ou fè chwa a, ou fè timoun, fò w leve yo. Nòmalman li pa fasil ditou Emerson, li pa fasil. M vin pa gen twòp tan pou timoun mwen yo, 2 ti gason ke m genyen, 4 an, 2 zan ke m renmen anpil, Xavier et Oliver. M vin pa gen tan pou yo anpil, men mwen di m ap sakrifye mwen nan moman an pou m ka aprann kèlke choz, de bagay ki ka itil. Kanmenm, mwen chache mete chak bagay nan plas yo. Sa vin fè tou ke m ap mennen yon vi kouri monte desann. Bon, m avwe sa. Ou pa gen tan. Wi, epi mari m ban m anpil bakòp tou nan fason l kapab. Epi nou jere sa. Bon, se la famille d'abord. Nou oblije, wi, se sa. Ok. Ki lè egzakteman Linia kòmanse chante? A ki laj? Linia pa kòmanse chante trè to non, paske Linia se yon moun ki te trè timid. M pa t jwenn ankadreman an. M te renmen l. Men m te konn chante devan miwa, m te gwo atis. Depi lè m piti, m ap chante devan miwa m avèk bwòs tèt mwen, monchè. Tout sa m tande, m fè l. M te konnen m gen talan. M te gen rèv la. M te vle vini fameuse yon jou. Men m di, m tèlman timid. Premye fwa m sonje, se nan yon legliz an Repiblik Dominikèn m t ap viv. M al chante, pa di moun sa non. M al chante, m al chante, m deside bay nonm m al chante. Lè m ale, depi lè yo pral rele m nan, kè m ap bat yon gwo pilon. Epi, chan an chanje nan men m. Sa m te konnen de chan an, m chante yon lòt bagay. Mwen di l, paske m vle moun konnen ke sa w ye jodi a, oubyen sa w te ye yè, sa pa detèmine sa w, sa pa vle di pou otan ke w ap rete jan w te ye. Se kòmsi se pouswiv rèv ou, pouswiv objektif ou. Se lè m vin isit Jakmèl, alò m te kòmanse chante a laj, lè m te pran mikwo premyè fwa, se te a laj de, ann di, 17 an. Epi mwen vin abite, m kite Repiblik Dominikèn, m vin abite Jakmèl. Nòmalman m fèt Pòtoprens. Mwen leve Pòtoprens, m te vin ale an Repiblik Dominikèn a laj de 17 an. Epi a 19 an m tounen, men manmi m ak papi m te demenaje, yo te kite akoz de kidnaping Pòtoprens, ensekirite, yo te vin viv Jakmèl. Epi m gon matant mwen ki t ap viv la deja ki di yo vini. Epi lè yo vini, lè m soti Repiblik Dominikèn, m pa deside rete ankò, epi se la m vini. E se la, pandan mwen vin legliz, nan legliz kretyèn evanjelik, m jwenn pil jèn, Medjine Alexis, Tamara Loyer, yo piti, epi m wè y ap chante, m di, men m ka fè l tou. Epi m kòmanse. M kòmanse, m tranble nan mikwo a, men m fè l. Epi se te a laj de 19 ans ke m t ap vrèman kòmanse ap chante pour de bon. Epi a 20 ans konsa, m fè, m patisipe nan premye espektak ke Fedjine Laguerre t ap òganize. Bon, wè, se sa. E depi lò? Depi lò m gen mari m, Wisner Florian, ki bakòp mwen anpil. Chak sa m di m pè, m p ap fè, li di non, w ap fè l, w ap fè l, paske kisa l ye, kisa l ye? Rankont ou menm a mari w la, li fèt. Se rankontre l nan legliz? Bon wi, se nan legliz lan, lè m ale epi m rankontre ansanm avè l. Paske m konnen mari w se mizisyen. Wi, li se mizisyen, li jwe plizyè enstriman. Wi, sa se Li jwe plizyè enstriman e li se yon coach tou, li nan, mwen sonje ke mwen nan, mwen te patisipe nan koral Vizyon ki pral fè ke mwen vin gen èz ke m genyen nan mizik. Linia Jean sòti mizik, men gen anpil moun k ap di jiskaprezan y ap Sa k fè Linia poko gen yon albòm? Èske se tan k pa genyen oubyen nou poko pare pou nou fè albòm? Ok, nòmalman albòm mwen te dwe deja sòti. Mwen dakò sou sa. E fan yo, yo p ap tann lòt bagay ke sa. Fòk ou pwodui. Sa m ka di, yon pati se neglijans nou, men yon lòt pati majè lan se nou pa vle soti nenpòt kalite bagay. E ou konnen mwayen yo. Pafwa fòk ou vyolan, fò w al chèche, fòk ou jwenn les bonnes personnes. Men n ap travay sou sa. Nou kòmanse jwenn de moun ki deside ede epi n ap travay sou sa la. Men se sitou m genyen de chanson. Tankou mwen se yon atis evanjelik e an menm tan mwen se yon atis ki evolye nan mond sosyal lan. Mwen genyen premye mizik mwen ki te sòti, se mizik Manman San Parèy. Mwen genyen mizik sa se sou manman, paske Wisner Florian te ekri epi li di w ap chante l. M gen videyo l sou YouTube. Ou ka tape Linia Jean Florian w ap jwenn li. Mwen genyen mizik M ap tounen, Piblik la pa vrèman konnen yo non, paske nou pa vrèman fè pwomosyon pou yo. N ap tann pou n mete yo sou albòm sosyal la. Alò, n ap travay yon albòm evanjelik epi n ap travay yon albòm sosyal. Sa vle di n ap fè yon jan pou. Men mwen gen mizik m ap leve tèt mwen, yon mizik evanjelik ki deja sòti. E se sou mizik sa a ke m ap travay pou m fè yon videyo pou ane sa a. E m vle ke moun yo wè atis la. Alò, m pa gen vizyon sèlman pou Jakmèl, se pou nasyonalman e entènasyonalman, pou yo wè atis lan. E lè sa a, m santi ke y ap plis prè pou lè albòm nan sòti pou yo tou konnen, ok, m konn atis la. Pandan ou manyen yon koze la, ou nan mond evanjelik la e mond sosyal. Pa egzanp, m abitye wè w tou lè de kote, nan diferan konsè petèt ki ap fèt, lè gen konsè ke Èd e Aksyon ap fè, pa egzanp pou Nwèl, m sonje m te wè w k ap chante pou Nwèl, e m wè w nan konsè ki fèt sou plas, e ot. Kòman ou menm ou viv avèk de mond sa yo? Pa egzanp, evanjelik la, lè w rive sou mond evanjelik la, ou gen yon jan pou chante pou rive sou yo, kòman tou lòt moun ki pa nan sektè evanjelik la, kòman ou fè pou rive sou yo avèk lòt tip de mizik? Bon, nòmalman, se yon talan ke l ye. Gen atis ki pa ka mèje tou lè de. Gen atis ki pa ka fè l. E, men mwen menm, Bondye ban mwen talan, li ban mwen teknik yo. Mwen jis, tankou w konnen, se toujou entèpretasyon dabò. Lè ou kòmanse, se entèprete w ap entèprete. Ou tande yon atis ap chante Céline Dion nou la, monchè, lè m te lise Marijàn, nou te konn gen kaye chan nou, nou konn anpil chan. Lè pa gen pwofesè, nou pran sal la, nou fè koral nou. Alò, nou te konn chante, men mwen konn mizik sosyal yo. M chante sou lanmou, m chante mizik angaje. Mwen chante mizik sou nenpòt bagay ki ka fè moun plezi. M se yon atis ki chante avèk nanm mwen. E mwen chante nan mond evanjelik la. Chak sa m ap fè, m mete m nan po sa m ap fè a. Avèk yon sètèn limit, paske mwen konnen kiyès mwen ye, mwen konn sa m dwe fè, sa m pa dwe, men mwen toujou bat sa m ap fè a pou m fè l byen. Mwen gen yon kapasite pou mwen entèprete yon atis pwòpreman, avèk koulè pa m byen si, men pwòpreman. Depi yon moun ap gade m, w ap jwenn sa ke m vle fè pase a. Se jis yon kado. M pa ka vrèman eksplike sa. M travay, men se yon kado. Ok. Eben, an nou fè yon ti pale de lekòl la. Lè n di lekòl, lekòl mizik ke w genyen an, e kiyès ki pwofesè, kisa w fè ladan l, èske se ou menm a mari w ki fè l, konbyen elèv ou genyen oubyen konbyen etidyan ke w genyen ladan l, e ki diferan teknik nou anplwaye pou nou aprann timoun yo chante, oubyen nenpòt moun chante? Moun yo, wi. Nou se yon lekòl ke nou n ap eseye jiskaprezan. Konbyen tan l gen? N ap gade pou nou wè. Li kòmanse an 2015. Ok. Se pa yon bagay nou poko bay nou, nou potko bay nou afon, men se kounye an n ap pral bay nou afon. Nou te jis ap teste teren an pou nou wè kòman sa ye, kòman sa ap ye, èske moun yo vrèman ap patisipe. Men lè nou gade, pa vrèman gen sa. Nou di men teren an vyèj nan sans sa, e nou kapab, nou abitye kotche moun ki pral nan konkou, e yo toujou nan tèt lis yo. Nou di men gen moun k ap di nou poukisa nou pa fon lekòl, epi nou di ok, n ap fè l. Kounye a, nou poko gen tout resous yo, men kanmenm nou gen nou menm, se resous imèn nan nou genyen l, e mwen menm avèk mari m, men nòmalman se mwen menm ki PDG, se mwen ki pwopriyetè, direktris fondatris. Nou travay nan yon kad restren, nou genyen 2 pwomosyon ki pase deja, e lè nou fini, nou travay avèk yo teknik vokal, nou fè yo fè resital, epi a chak fen de sesyon, sesyon yo dire 6 mwa, a chak fen de sesyon, nou gen yon konsè ke nou fè. Nou sonje dènyè konsè ke nou te genyen, se te nan Jakaya, nou te fè yon bèl konsè, kote ke yo te chante, a tour de rôle, epi nou menm menm, nou te vin klotire sware an. Te gen lòt atis ki te kolabore. Se te vrèman yon bèl sware e yo renmen eksperyans lan. N ap kontinye l. Nou gen anpil moun k ap mande nou. Nou gen timoun yo tou. Paran yo ap mande nou pou timoun yo. Paske paran an toujou vle timoun li an, sa l renmen pou li, li vle yon bagay. E nou gen yon sesyon k pral kòmanse la a. N ap fè adilt, n ap fè timoun. M kwè ke l ap yon reyisit. Se sa. Kòman yon jounen Linia Jean kòmanse e kòman nan nwit la fini? Lè nan sans mwen di sa paske ou gen 2 timoun, ou gen mari w e ou gen aktivite pa w. E sa k fè nou poze w kesyon sa pou nou ka gade egzakteman kòman jounen w ye. Kòman jounen an boulvèse nan men w? M konprann, e ou gen dwa pou poze l. Nou kòmanse jounen nou trè to. Imajine, ou gen timoun w ap voye lekòl, toulède lekòl. Nou kòmanse, nou leve, mwen leve, abityèlman mwen leve a 6 è, e mwen gen èd, ok, mwen gen moun k ap ede m avèk yo, men nou kòmanse a 6 è, epi sa w tande a kous lan kòmanse, se ede yo, ba yo manje, mennen yo lekòl, m sot mennen yo lekòl, ale travay, ok, nan lekòl, m okipe de pedagoji an, m al travay, epi a 2 zè m al nan inivèsite pou 8 è, e a 8 è gen de jou nan semèn nan nou gen repetisyon, gen lè m repete avèk Koral Vizyon, gen de jou se jou mwen menm, e kisa ankò? Depi m antre lakay mwen, gen de jou m antre pli to, gen de jou m antre trè ta. Pafwa, pi ta, li konn 10 è? Li konn 10 è, li konn 10 è, 9 è, konsa tou li konn minwi, 1 è. Paske m konn gen kontra pou fò m al chante nan anpil spektak, mwen solisite anpil. Alò, yo konn boulvèse nan men m. Men, nou rive jere yo, nou di tèt yo, ok, nou ok, nou la pou sa, n ap fè travay la. N ap fè travay la. Pa rapò avèk jan vi w boulvèse, sa pèmèt ke jiskaprezan, jounen jodi a, ou poko mete albòm yo deyò, men mizik yo la. Men n ap travay sou sa. N ap travay sou yo. M ta pral di w ke, apa de mizik, lekòl, timoun, mari et autres, èske Linia Jean genyen yon rèv, yon lòt rèv ke l vle karese, oubyen l ap karese, e apa yon bon jou si l ta di, bon, m p ap fè mizik ankò, m vle fè tèl bagay? Ok, nòmalman, m renmen kesyon sa, paske li enpòtan. Mizik, mwen vle, m ap toujou chante, ok? Mwen gen gwo rèv pou mizik, nan mizik, paske mwen wè ke mwen pwomèt anpil, moun di m li tou, m gen anpil talan. Mwen vle fè yon karyè entènasyonal. Mwen entèprete plizyè mizik lòt kote e m ap panse tou pou m fè mizik anglèz e mizik espanyòl. Mwen, Bondye fè m pale lang sa yo tou. Mwen vle envesti teren sa yo tou. Se gen albòm epi ki mizik mwen ap tounen dans le monde entier. Epi vwayaje, ale fè konsè, tou sa. E men antwot, m pa vle fè sa sèlman. Mwen vle, mwen gen yon bagay ki ke mwen ansent li, se edike moun yo, paske moun vrèman bezwen pou edikasyon a dire endetèmine, fòk ou toujou, mwen santi mwen aple pou sa tou, pou mwen genyen yon fondasyon, Fondasyon Linia Jean, se li menm la n ap travay sou li, n ap kanpe staff nou la, pou nou kapab tout sa n ap fè nan sosyete a, pou tout moun ka wè kisa nou vle fè, se travay avèk de timoun ki gen pou ranplase nou, de jèn, paske twòp vyolans nan sosyete nou, nan yon ti vil n ap viv la, twòp vyolans, mwen menm, mwen, sa fè mwen kole mwen avèk moun yo nan sosyal la pou m ka ede nan fason m kapab enpakte lavi yo, pa sèlman atravè chanson, men atravè sa ke m ka di yo tou, kòm mesaj. Lè yon moun renmen w, ou tou pwofite pran lanmou sa, men ou tou pwofite ba li yon bagay, paske li prè pou l tande w depi l renmen w, paske w gen kè li. Se sa mwen vle fè Fondasyon Linia Jean ki kapab gen anpil bagay ladan l, ok. Se sa, se youn nan rèv ke n ap karese. E sou rezo sosyo yo, moun yo pral wè m anpil kounye a. Se yon bagay mwen te neglije, men kounye a yo pral wè m, paske m ap gen de panse, de sitasyon k ap soti de mwen menm, e de ansèyman sou fason moun viv e sou fason pou nou tolere lòt nan sosyete a, paske anpil moun pa konn sa k rele latolerans. Pa egzanp, si ou pa renmen, si w pa renmen lave, men ou renmen pase rad, fòk ou fyè, fò w alèz pou di l. Se pa oblije montre moun ou ka fè tout bagay, epi o final, lè moun dekouvri w, yo desi. Non, fò nou youn aksepte lòt avèk sa ke nou genyen, sa nou ye a, parèt li konsa, epi pou nou renmen lòt lan, bay konsèy kanmenm, men sipòte youn lòt. Mè wi. Etan done jan w pale ansanm avèk nou, èske w kòmanse enkilke a timoun ou yo les notions de chant? Bon, timoun yo, m ta ka di w ke. Èske w kòmanse chante avèk yo e yo kòmanse chante? Mwen eseye, mwen eseye. Pa egzanp, pou pi gran an. Pi gran an, m sonje lè l te gen 3 zan, li t ap mache nan yon maryaj. Bon, fò m di w, misye pran fi a kareman. Fi l ap mache avè l la, li fè yon bizou pou li nan mitan bouch, legliz kraze. Legliz kraze. Misye panse marye l t ap marye. Men lòt bagay, se ke sa k te etone nou, nan fen seremoni an, li pran mikwo a, M fè n di l men mikwo a, epi l monte, tout bagay fini wi. Men misye, nou oblije tepe l, li pran mikwo l epi l ap chante, l ap chante tout sa m konn fè l ap fè l. Sa vle di mwen se modèl li, m pa gen tan m travay avèk yo vre non, men m konnen yo gen nan san yo. E si w wè, ti piti an, tou lè 2 y ap chante lakay lan, y ap jwe batri, y ap eseye, men m konnen yo gen nan san yo, se ke y ap fè l. Yo chante sou tonalite nòmalman, yo chante. San yo pa detone. San yo pa detone, yo jis gen nan san yo. Men se si, pandan ke y ap leve, n ap ankadre yo. Men wi. E jounen jodi a, Linia Jean se yon, m kapab di se yon modèl pou lajenès. E modèl nan tren de vi petèt l ap mennen, o nivo legliz, o nivo sosyal. Fondasyon jounen jodi a ou pral fè, èske ou gen yon mesaj avèk jèn k ap vini kounye a yo, ki ta renmen avantire yo nan mizik oubyen ki ta renmen antreprann yon bagay, men ki poko wè yon chemen pou yo pase? Si w gen yon mesaj pou yo, kisa l t ap ye? Bon, a tout jèn k ap gade m kounye a, sa m ap di nou an, tande l byen. Se vre ke n ap viv nan yon sosyete ki, anpil fwa, fè ke nou pa ka eksprime nou, ki fè nou pa ka di sa nou renmen. Kite m di w, di sa w vle a. Pran opòtinite lè opòtinite yo vini, paske y ap vini, yo la. Sa w vle vrèman, sa w ka fè vrèman an, vèse w ladan l, kwè l epi panse l chak jou. Men se sitou, m li yon dokimantè, se, mwen li yon liv epi mwen gad dokimantè la, se Le Secret. Sa w vle a, lè w rimine l nan lespri w chak jou, epi ou pa pral pale rèv ou a nenpòt moun non, men depi w rimine l, ou rimine l, ou rimine l, epi w vle l, ou viv li, ou kontan lè w ap panse avè l, se rete w ap rete w wè ou nan limyè epi w ap rive. Sa w vle antreprann nan, ou ka rive ladan l. Pa di ke se Linia Jean ap chante, se chante ou dwe chante tou pou rive. Ou renmen wè m k ap chante pa vle di se pou chante pou chante tou. Si w ka chante, w santi w gen talan pou chante, bon wi, kole avèk mwen la. Mande m konsèy epi imite tou, gade, epi apre sa met koulè pa w. Se sa m fè. Men tout sa w wè w ka fè, kwè l epi kòmanse travay sou li. Pa gen anyen w pa ka fè. Kwè l. Just kwè l. Sa m di nou an li reyèl, m pa konn kijan m te ka eksplike w li ankò. Pa kite moun fè w konnen ke w pa kapab. Ou kapab. Pa kite moun di, sa w chwazi la ou menm. Non. Just kontinye swiv li, pa kite moun di w ou pa kapab. Epi w ap rive. Ok. Chak moun genyen modèl yo. Chak moun genyen yon moun ki te enspire yo. O nivo lokal, o nivo nasyonal, entènasyonal, kiyès ki enspire Linia Jean? Ki moun ke l te konn gade dabò ki enspire l jounen jodi a? M gen Whitney Houston, mwen gen Céline Dion, sa se nivo entènasyonal, mwen gen Elton John, Michael Bolton, paske m chante mizik gason yo tou, Enrique Iglesias, Ana Gabriel, m gen anpil. Mwen gen Emeline Michel, mwen gen Yol Derose. Chak mizik, chak atis mwen tande, mwen tande l pou yon rezon. Paske li gen yon bagay ke li genyen lòt la pa genyen l. Li gen dwa pa nan nivo lòt la, men chak atis yo gen yon bagay. Menm nou menm, atis, kòlèg atis nou yo ansanm lè nou reyini, mwen toujou pran tan m pou m gade yo chak. Lè m ap gade Tamara Loyer, m jwenn bagay mwen jwenn nan li, m pa jwenn nan Medjine, men gen bagay ki nan Medjine tou k pa nan Tamara, Natacha gen pa l. Mwen menm mwen jis pran package la, tout atis enspire m. Tout atis enspire m. S on plezi pou n te avè w e s on plezi tou pou nou te dekouvri kiyès moun ki Linia Jean. Se yon fanm fòt, si w pèmèt mwen, ki. Mèsi. E non, jan lavi ou ap dekri lavi e de 6 è di maten jiska minwi, se yon fanm fòt. Se une femme forte. E s on plezi pou n te gen w sou plato ansanm avèk nou. Si w gen yon mesaj avèk tout moun k ap gade n, pou tout moun k ap tande nou, se kisa l t ap ye? Bon, m t ap di a tout moun k ap gade m ke mèsi paske nou renmen m. M ap di sa, sa m ap di an fò. Menm si gen de chwa m fè ou pa ta renmen jodi an, m konnen w renmen m. Ou gen dwa pa renmen sa m fè a, men w renmen m. Se paske w renmen m ki fè w ka enterese ap pale de mwen. Penpòt jan w pale de mwen, mwen di w ke m renmen w. Men esansyèl se pale de mwen. Lesansyèl se pale de mwen, men se esansyèl tou se m ap fè w konnen ke se linyaj yo p ap janm dewoute, linyaj yo ap toujou kwè nan Bondye, linyaj yo ap toujou renmen Jezikri, paske li konn kiyès ki Jezikri, linyaj an ap toujou renmen moun, paske se sa Jezi vle ke nou renmen moun, kèlkeswa kote moun nan ye, kèlkeswa sa l ap fè, m ap toujou renmen moun. Mwen gen yon gwo, gwo, gwo pake lanmou pou chak grenn moun k ap gade m, e m p ap janm pa renmen w. E mèsi pou lanmou ke w envesti, mèsi pou lanmou ke w envesti nan mwen menm. E swiv, swiv mwen, e n ap konprann pi devan. Yo di sa, w ap konprann pi devan, e nenpòt sa ki gen pou rive. Toujou kenbe men avèk mwen, m ap kenbe men avèk nou. M renmen nou anpil, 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 anpil. Kontinye sipòte m. E mèsi a kominote Jakmelyèn nan. Mèsi Emerson paske w resevwa m aswè a. Mèsi a tout medya ki toujou sipòte m osi byen. Mèsi anpil Linia. Mèsi a tout moun ki t ap gade n, ki t ap tande n. Se yon plezi pou nou te ansanm avèk ou. Atis ki te ansanm avèk nou an se Linia Jean. Mwen, mwen di li se une femme forte e se yon plezi pou nou te, pou l te pataje istwa l ansanm avèk nou. Non pa m se Emerson Vilbrun. Woodjey toujou dèyè kamera a. Enben, n ap kwaze yon lòt fwa. Tchaw, tchaw!